Fanm se yon gwoup, bèl gwoup. M pa nan achte bouda moun. Dayè m kite laj pou m ap fè bagay medyòk yo. 39 an, kòman m pral fè bagay medyòk, m pa gen kè pou m di sa m anvi di a. Roody Roodboy yeah, m renmen atis sa anpil. BIC a monchè, nèg sa yo pa pale de yo monchè. M renmen Belo wi, men BIC a terib. M renmen Belo but BIC a. Kerry James se modèl mwen nan rapè fransè. Kerry James se modèl mwen. Yeah m renmen Roody Roodboy. Si m pa t renmen Roody Roodboy, m pa t ap chante a Roody Roodboy monchè. Roody Roodboy gwo bout atis konsa w pa renmen l menn. Ou pa renmen Roody Roodboy, egri w egri jan Diòzi di a. Gen moun ou pa ka pa renmen. M renmen Diòzi wi tòg. Diòzi gen yon lòt bagay li pot nan rap. M renmen Blaze-One anpil. Yeah Black Boy! Jounal libere, se jounal mouri, jounal viv an pè. Mesye Ayiti pa t gen mizik. Yon grenn mizik nèg sa yo ta dwe fè yo rich wi menn. Alevwa pou mwen gen 8 album solo, 14 album an total. Men, nèg sa yo ou pa ka pa renmen D-fi, ou pa ka pa renmen KNFS. Yeah, m renmen mizik Misty Jean yo. Ou pa ka pa bay tèt ou manti. On ti pwoche pou w tande, kòman w fè w pa renmen? Yo, depi atis la gen talan ou pa ka pa renmen l. Mwen, m renmen moun ki gen talan, ki gen kapasite, ki kapab. M pa renmen medyòk. M renmen mizik, m renmen mizik Rutshelle. Mizik Rutshelle m pi renmen. Ou vle m di nou ki mizik Rutshelle li ye? Bagay li fè pou 12 janvye a. E bagay ki pral etone nou wi. Tèlman m montre nou gou m dwòl wi. Mizik li fè pou 12 janvye a. Yon madi li leve tèl bagay fè tèl jan. Yon mizik li fè pou 12 janvye. Nou wè ki mizik. Big Jim, frè pa met grenn nan mouda w tande pou m plen mouda w sou yon track tande frè. Radote la. Ou fout chita ou fout gen tout rap sa andan w ou fout parese konsa w ap chita manje chicken nuggets e chicken wings pou w vin fè fal ou men gwosè. Met grenn nan mouda w pou m plen mouda w. Krispek! That's my nigga. Krispek! Men yon atis m renmen ankò. Krispek, apre sa gen yon lòt nèg a Latibonit lan ankò m renmen anpil. M wè n ap fè bri a tout lòt nèg Latibonit, pa gen yon nèg Latibonit ki fò ke misye mwen Zomò. Pa gen yon nèg Latibonit ki konn chante ke Zomò. Lòt nèg yo fò. Lòt nèg yo fò wi. M pa, e pa respè m pa ba yo non. Men wè Zomò mesye. Hay! Kòm Ayiti pa remèt nou pa konprann anyen. Zomò fè mizik pou l kraze, pou l te pa nan pale a moun ankò. M renmen w. Se vre m konnen w marye. Life goes on. Oh mesye, ah mesye. Bon, bon si nèg sa yo pa anyen, pa bon mwen menm si m pa anyen, pa nèg sa yo ka pa anyen. Haitian Music Only TV. Yeah, m konprann li men nèg sa yo fò anpil menn. Nèg sa yo fò anpil monchè. Zomò, oh. Wadner, misye gen talan, m respekte talan Wadner. Men wè Zomò a, Zomò, chapo ba pou ou. Chapo ba. Zomò, mesye, Zomò, Zomò, mesye, Zomò terib anpil wi mesye. Mwen m viv Zomò pandan m al jwe nan pwogram a Zomò, Zomò ap jwe, Zomò fremi m. Zomò fè m fache pou m dedouble lè m monte. On nèg k ap chante ki pa prap wi, nèg ap fè m fache. E depi nèg a ouvè djòl li piblik la chante menm bagay sa l ap chante. M renmen w pase w nan, se vre m konnen w marye. Men sa pa anpeche m renmen w. E melodi yo egzak, nòt yo egzak menn. Mesye fò n bay nèg respè yo tande mesye. Wendy, Wendy fò anpil monchè, kòman w ap pale la? M pa di w si Fantom pa la Wendy pran game nan men tout lòt rapè. Si Fantom pa la Wendy pran game wi nan men rapè yo. Lè m di sa yo fache. Di pwen pa m wi, sa se di pwen pa m. Mesye Ayiti gen mizik ki pase wi menn. Lè m ap reflechi Ayiti gen mizik menn. Ayiti gen mizisyen gen atis. Mesye gon ti piti k ap jwe gita la m pral vin avè l. M pral vin avè l DJ Wayne ki fè m wè l wi. Misye tèlman terib. Gon nèg yo rele Meteye lè l ap jwe gita l. Wanito. Oh mesye, Ayiti detwi talan mesye. Frè Gab. M di w si Frè Gab pa nan levanjil anpil rapè t ap gen pwoblèm. Anpil rapè t ap gen pwoblèm. Men mwen mwen m pa t ap gen pwoblèm avè l paske m t ap debouye m anba bounda l. M t ap met grenn nan bounda l, m t ap fè l, m t ap sonnen l wi, m t ap sonnen anndan l. Men frè Gab, pa pote boure sou sa. Krispek nan rap, yeah Krispek, m te kwa gen chans kwaze misye sou plas Senmak la yon fwa. Men m te, m pwomèt li pou m fè yon mizik avè l, fò m fè mizik avè l, Krispek, yeah. Wè zo mò a mesye. Toby fò, Mechans-T fò, men lè w gade wè e pou e menm jenerasyon Wendyy a because tout swiv Wendyy. M bay zo, m bay Trouble Boy respè. Paske Trouble Boy vin avèk makiyaj sou manje a. Trouble Boy vin avèk makiyaj sou manje a. Men lè w ap gade Toby, lè m di sa nèg fache, Toby gwo bout rapè. Mechans-T gwo bout rapè. Baky, tout se jene, se kopi konfòm G-Bobby ki se kopi, e pa G-Bobby non, Wendyy ki se kopi konfòm G-Bobby. Nou konprann? Madi pa trip, m pa mete l nan lis fò anpil la. Madi pa trip fò, li gen talan, men m pa mete l fò anpil la. Tafa, Tafa son lòt jenerasyon chante monchè. Tafa se Emeline Michel nimewo 2 wi. Men m gen pwoblèm avèk Defi ak NFS, ou konn poukisa? Paske yo kenbe manzè nan liy mizerab la. Fè manzè chante lanmou, fè l chante lòt bagay. Yo fè l chante mizè a sèlman. Men sèl pwoblèm m gen avèk ni KNFS ni Defi. Tafa, gwo bout chantez, respè pou li. Masif sou albòm, bon e Masif ki fè albòm nan. E Masif ki albòm nan, ki fè tout beat. Epi nèg yo vin prèt vin mikse ranje sa pou ranje a bozès wi. Izolan fò anpil monchè, si Izolan pat fò li pa tap kote li ye a mesye, sa nap bay la. Fat Lesage, Jesse Fent, nèg sa yo, m wè yon pakèt bagay nan nèg sa yo, bon te sa fè m pral pouse yo, map pouse yo, map ba yo chans yo, map pouse yo. Fred Hype, sa ache figi. Dezyèm moun map renmen Isaac Touch. Men pi gwo beatmaker m renmen e Fred Hype. Blondedy se youn nan moun kap pwogrese la de jou an jou. Nou pa vle l, epi lè l eklate nan figi nou nap konprann. Fred pa sou album nan, Fred gen beat li sou album nan, e Fred a Bozenks beat, Bozenks gwo bout bagay ankò menn ki mikse album nan monchè. Mizik sa wap tande a, Blaze One, sa e rapè andanm monchè, sa e rapè. E Big Jim pou n di met grenn nan boudal pou m plen boudal. Yeah, Trouble Boy vin ak stil pa l. Menm lè l kopye l sou e kòman yo rele nèg a yi. Baky bèl rapè, bèl rapè. Men Baky chanje, l sou moun la lontan, m konprann wi, e biznis l ap fè. Kiyès ki vin apre Fantom? Fantom! Apre Fantom e Fantom wi. Paul V, bèl atis monchè. Bob Kayo bèl atis, bèl atis. Mesye, n ap jwe a Paul Key, Paul Key gen dwa retade nan may li, men Paul Key yon gwo mizisyen li ye mesye. Nèg ap jwe kibòd, l ap jwe gita. Mwen, e paske nou pa konprann, but li pa gen sans li, men si l jwenn yon moun k ap ekri ba l chante papa, Paul Key ap fann mounda nou anpil moun wi. Wendy, m pa vin pale m de sa ankò. M di nou si Fantom pa t la Wendy t ap pran game nan. Pwen boul. Ti Joseny atis pa m, atis konpa m renmen nan jenerasyon yo. Junior, bon, bon chantè nan konpa m bliye di, Junior Bonheur. Yo bare l lawout men Junior Bonheur la terib wi mesye. Junior Bonheur la nèg sa gon enspirasyon mesye, pa paske baz mwen non. PJ Da Boss! E nèg sa m ap di nou an, PJ Da Boss, yeah. Misye gen rap sou li serye. Mesye gad yon rapè m bliye mesye gad yon kaka. Apa tèt mwen ale Top Tchouko. Wouyy manman Top Tchouko. Ayy Tchouko. Ou enspire m anpil Jimmy yo. Nèg sa enspire m anpil man. 2 kondane retounen men fredi man fredi. Kilarèk man kilarèk menm lòt David B. Non monchè chantè serye monchè moun sa pa pale de David B. David B chantè serye monchè. Chantè serye. Nan jenerasyon Steve, jenerasyon sa trap kap fèt la Steve J make nonl. Men lè nap pale de rap game, non. Steve J pako ladann. Money Mike! Wi nap vin bay yo. Gen anpil mizik ki pase, album Kè Pòpòz original rap staff bay sa man. Se youn nan bagay ki banm fòs ki fèm al rap. M pat konn rap mesye, m pa gen plis ke, m gen 11 ans ap rap. E dancehall m te konn fè. Men pandan 11 ans m nan m fòje rèy mwen m vin sam ye a, m vin djab la. Haitian Music Only TV. Album a Same Gang nan m pa ka di nou kilè lap sòti. Men Def, Kalib, Dead Crazy m wè vin ap fè yon lòt bagay man. Mesye, game nan pase moun wi. Pierre Jean m renmen yo, men wè zomò mesye m pa negosye sa a moun. Ou wè moun ki viv pre w pa janm ba w enpòtans, pandan moun ki lwen w ta renmen tout tan bò kote w pou yo viv avè w. Paske depi moun nan wè w chak jou papa, m te di yon bagay avan yè, lè w atis moun pa dwe wè w souvan, paske lè moun nan wè w, ayisyen sitou, lè yo wè w souvan yo pa ba w respè. But, ann eseye aprann viv a moun ki lwen nou pito, fè pou moun ki lwen nou pito, paske moun ki lwen nou an lè l renmen nou, l renmen nou anpil. Men moun ki pre nou an, menm lè n ap ba li, l ap pale nou mal, li p ap janm ba nou respè. M fè trap monchè, bon m fè trap, pale trap m fè. Men m pa fè trap nèg yo fè yo.